des Nationalistes d'Haïti, konferans pou laprès. Lè n konsidere nivo ensekirite peyi a ap konnen la, lè n konsidere kòman popilasyon an ap mouri nan mizè, grangou, fatra ak anpil lòt pwoblèm ankò, lè n konsidere nan nivo pouvwa phtk la k desann peyi a kote ke tout enstitisyon nou yo gangre, lè n konsidere ajan, kèk ajan polisye dans le département du Nord ki toujou ap fè ajisteman avèk lajistis nan depateman Nò, lè n konsidere manda konsèy prezidansyèl la ki pa plis pase 21 mwa, lè n konsidere des policiers aussi dans le département du Nord et Centre ki ap fè grèv nan prizon kote ke y ap kite detni ap mouri pou manje, Fòs Revolisyonè dè Nasyonalis Dayiti ap reklame, 1 pou konsèy la travay an ijans pou l rezoud tout pwoblèm sa yo nou sot site la. 2, fòk yo travay avèk transparans jan akò 3 avril la mande l la. Fòk konsèy la degaje l pou chak manm yo prezante pyès yo mande yo jan lalwa egzije l la. FREN ap mande pou ke reprezantan sektè prive a nan konsèy la prezante de pyès nesesè pou l moutre ke li se yon Ayisyen otantik. Donk, Fòs Revolisyonè dè Nasyonalis Dayiti ap mande pou ke lè pretandan premye minis yo, yo prezante pyès ki moutre ke yo te peye enpo pandan 5 dènye ane yo e fòk yo pa gen demele avèk lajistis. Fòs Revolisyonè dè Nasyonalis Dayiti ap mande pou ke konsèy la mete lwen yo Claude Joseph ki gen demele avèk lajistis e yonn nan moun ki sanksyone pa entènasyonal la. Nou menm nan Fòs Revolisyonè dè Nasyonalis Dayiti, n ap rete kòm avangadis jan nou toujou fè l la. Si gen kesyon, n ap tande. Mèsi. Ou pale de Claude Joseph pou sanksyon pou yo mete akote. Alò, èske n ka konsidere sanksyon entènasyonal la, piske n ap regle afè entèn, afè peyi? E, donk fòk nou pa viv dan lipokrizi kòm Ayisyen. Nou wè lè ke nèg yo t ap fè, yo t ap envesti, te genyen e Lambert, te genyen Youri, e sa te fè anpil tole. Youri se yon moun ki sanksyone pa entènasyonal la. Lambert se youn nan moun ki sanksyone pa entènasyonal la. Claude Joseph non sèlman l sanksyone pa entènasyonal la, Claude Joseph gen demele ak lajistis kòm moun ki enplike nan lamò Jovenel Moïse. Poukisa yo pa vle pale de li? Poukisa li menm li gen dwa pou l ap chwazi moun met nan konsèy la? Ki di entènasyonal la, ou di la Repiblik Dominikèn tou, Moïse Jean Charles, li sanksyone pa la Repiblik Dominikèn. Kisa sa vle di? Ah bon, sa w di a m pa wè l, mwen sa m wè a se li m di. Pou Moïse Jean Charles sa m pa konnen sa. Men m konnen ke Claude Joseph li sanksyone pa Lèzetazini, pa Kanada e la Repiblik Dominikèn e Claude Joseph, m ap reyitere pou nou ankò, Claude Joseph gon jij ki voye l jije devan tribinal kriminèl pou ke paske l enplike nan lanmò Jovenel Moïse. Kòman jij sa rele? E Voltaire, jij Voltaire, sa k t ap enstwi dosye lanmò Jovenel Moïse la. Jodi a la pou pwoblèm peyi a konnen, daprè nou menm si CTP sa a ta va gon travay la pral fè, pa ki kote li ta dwe kòmanse daprè nou menm? E CP a, mwen m te di l e nou di l deja nan fòs revolisyonè a, yo dwe akse sur lensekirite. Se ensekirite a ki primòdyal pou nou. Dezyèm bagay yo dwe fè, se al chèche redwi grangou pèp la. Grangou pèp la kòman y ap pral fè l? Se gaz la, pa egzanp, nou te sibvansyone, yo pa sibvansyone l ankò. Fòk rapid la, nan 2, 3 mwa, yo sibvansyone lèzentran agrikòl pou ke popilasyon an rale yon souf sou le plan ekonomik. Anpil moun k ap gade di konsèy sa a, li p ap ka pote, li p ap ka bay okenn rezilta. Nan fon, nou wè sa kòman? Nou wè rezilta a oubyen nou wè se yon konsèy ki pral pase menm jan tankou yon bann lòt konsèy pase deja? Nou panse ke nan Fòs Revolisyonè di Nò, nou toujou pozitif. E depi avan konsèy la te monte, nou te di inisyativ sa, se yon inisyativ ki enkliziv. Sa vle di, majorite fòs viv nan peyi a ladan. Men nou toujou di l, dirije pa sèlman la volonté, il faut avoir aussi la capacité. Jodi a, m panse tout nèg ki nan konsèy la gen kapasite pou yo mennen peyi a a bon pò. Men i rete pou yo genyen volonte a. E se sa k fè, nou menm nan Fòs Revolisyonè di Nò, nou rete kòm avangadis pou nou soulve pwoblèm yo. Jodi a, ou wè nou soulve pwoblèm lantè ki genyen nan nan konsèy la. Pwoblèm enkapasite konsèy la pou yo respekte sa yo ekri. Paske jodi a la nou pa ka konprann kòman 3 avril konsèy la fin chita yo elabore yon akò ki rele akò politik epi ki di men kòman y ap fè eleksyon epi jodi a lè pou yo fè eleksyon yo ale nan bagay prezidans tounant. Sa yo se son de siy ki montre konsèy la ap prale vè non aplikasyon de sa e te ekri. Ebyen nou menm nou di konsèy la fò l respekte akò 3 avril la, fò l respekte konstitisyon an, paske nou menm ki reprezante klas entèlektyèl la, m di reprezante klas entèlektyèl la, paske tout nèg ki nan konsèy la la gen gwo diplòm nan men yo, ebyen fòk nou voye yon siyal. Fòk nou voye yon siyal pou nou fè bagay yo pi byen pase jan yo ye a. Konsèy la kapab, i rete pou yo gen volonte. E nou menm, nou kwè nan kapasite nèg ki nan konsèy yo, si yo pa gen volonte, n ap anfas a yo. Mèsi bokou. Mèsi.